Gen yon laj ke w rive, fò w fè diferans antre nesesite ansanm avèk egzijans. Ou wè sa w ap fè la nan moman, anpil nan nou, se egzijans ke li ye. So sa vle di iPhone 13 lan soti, tout zanmi w genyen l, li tèlman popilè, fò w ta genyen l, se avè l pou fè foto avèk videyo pou lage sou TikTok. So sa vle di w prè pou kite yon moun denigre w, desann ou, dinite w, pran l pase nan labou sèlman pou w ka gen iPhone 13 sa pou yo di w bèl, ou cute anba yon videyo. Demen si Dye vle lè iPhone 14 lan vini kisa w pral fè w pral desann pi ba toujou? Nan ki level ke w prè pou rive pou 14 avèk 15, 16 rive jiska 20 an? Èske w santi ke w nan nesesite pou kòmsi pou kite moun ap derespekte w? Gen de pòt ke w pral fwape se pa nan nesesite w ye vrèman, se yon egzijans w ap fè a tèt ou. Gen yon pòt ou pral fwape la aktyèlman la. Anvan w fwape pòt sa, m vle w poze tèt ou kesyon, Èske se nan nesesite m ye pou sa ke m pral frape pòt lan pou li an, oubyen se egzijans m pral fè a tèt mwen avèk li? Èske m ka viv san bagay sa vrèman? Èske m nan nesesite pou bagay sa? Paske w wè egzijans, li gen dwa pouse w antre nan yon lakou, se lè w fin antre nan lakou sa w ap konnen se nan yon pyèj ke w te antre. W ap konnen se nan yon kaj ke w te antre, ou pa ka soti, se lè w fin antre w ap gade ke w pa ka, pa gen wout soti, pa gen wout monte, pa gen wout desann. Ou wè machin sa ke w wè zanmi w lan genyen an? Pa santi ke w an reta, pa santi ke w tankou se yon echwe, dat ou isit zanmi w lan gentan achte yon machin. Kisa w, èske w konnen kisa l fè pou l gen machin sa? Sa vle di, gen de moun ke w wè ki gen bagay la, ou pa konnen èske se anba tè, anba dlo, èske se travay li ki te ba li l? Poukisa w pa ret tann pou gen pa w? Poukisa w pa travay avèk ton pa w? Yon ti pa apre yon lòt jiskaske ou reyalize sa w bezwen san egzijans. Ou wè lè w kòmanse egzije tèt ou pou fè sosyete a wè, ou gen pou fè sa k pa sa san ou pa t menm atann ansanm avèk sa yo, sèlman pou w ka parèt bèl. Sèlman lè w monte nan yon live pou yo di se ou k pi byen abiye sou TikTok, sou Facebook, whatever. Sèlman lè yo monte sou paj ou an pou yo wè tenis ki nan pye w la 1000 dola, 2000 dola. Ou gen pou fè seri de egzijans avèk tèt ou ki menm ap peze kou w pou toufe w. Anpil moun ke w wè ki genyen kounye a yo, ou konn sa yo fè pou sa? Èske w konn ki jan de travay ke yo te fè? Konbyen ane ke yo te pran pou yo te konstwi sa ke yo genyen an? So sa vle di imedyatman w kòmanse, fò w tou vole, san w pa t pran etap 0, 1, 2, 3, 4 pou pran echèl la? Poukisa w vle depase echèl la? Ou vle genyen plis ke w travay pou genyen. Ou vle genyen plis ke w envesti pou genyen. Ou vle pwosede pou w ap fè wè alòske ou poko ka viv nan standa sa. Poukisa w pa tann tan w? Ou wè lè tan w rive, pa gen moun ki ka kanpe w, pa gen moun ki ka stope w, pa gen moun ki ka di w ap fè twòp oubyen w ap fè twòp djòlè paske w travay pou sa. Ou kreye, ou fè wout ou pou sa. Men poukisa lè w poko genyen, ou oblije ap pete pi wo pase dèyè w, nan sans pou tout moun ka wè w ou genyen, w ap fè wè. Èske jodi an, si ou gon kas tèt, ou ka rale ban kakawont ou pou di konsa men kantite kòb ke m genyen, menm si m ta depanse 3000, m depanse 4000, m depanse 1000, men m gen doub oubyen 3 fwa lavalè sa deja? Oubyen m gon rezèv ki te la? Èske ou ka di konsa ke ou gon biznis oubyen ou gon pwofesyon kèlkonk? Men ou parèt w ap plede di ou se limena, ou se bòs, ou rete la, o tout jounen w sou on rezo. Tout jounen w ap swiv seri de zanmi, seri de moun w ap kopye sou yo, seri de moun w ap pran pou modèl. Men poze tèt ou kesyon. Kisa moun sa yo fè pou yo rive kote yo ye a? Ki wout ke yo pase? Poze san w pa kouri avèk rapidite ke w ap kouri an. Fon ti poz. Peze bouton fren an silvouplè. Sispann panse ke w bezwen sanble avèk bòs avan ke w poko menm travay pou w reyalize sa w bezwen reyalize pou w ta menm rele tèt ou bòs. Si w gon bagay jodi an la pou se ou menm k ap teke tèt ou, se pa yon moun ki bezwen teke w, ok? Nan eseye sanble avèk bòs, ou gen pou echwe e frape pòt seri de moun ki pral desann dinite w e sal ou. Seri de moun ki pral pran foto w y ap pibliye tout kote pou y ap griyen dan sou ou. Seri de kad ke w pa t janm sipoze ye, ke w pa t leve, paran w pa t leve w pou te antre nan kad sa yo. Nan tèlman w ap eseye prese pou sanble avèk bòs rezo yo, pou w ka sanble avèk seri de moun k ap pran pòz limena, ou rele tèt ou limena. O m se limena, m se limena. Kisa sa vle di? Èske w santi ke w nan yon standa kote ke jodi an la ou ka di konsa, si zòtèy ou frape, ou ka ede tèt ou? Boss lady, boss man, ou wè nan sèk ke w ye kounye a, retire tèt ou ladan l. Si w vle yon bagay pou tèt ou, retire tèt ou kote w ye a. Si w vle devni yon bagay demen si Dye vle, retire tèt ou kote w ye a. Ou wè egzijans pou bèl machin sa, ou prè pou ti machin ke w te genyen an, ti Toyota ou mete l de kote pou w al pran yon bil ki pral kase kou w, pa fè l. Paske w pral eseye bèl pou mwen, w ap fè yon bèl foto, m ap like li, apre sa bil la se pou ou l ap rete. Apre sa, lè w gen yon pwoblèm, zanmi sa yo ki ansanm avè w la, w gen pou rele yo nan telefòn, menm 5 dola yo p ap kontribye ladan l. Ou wè vi ke w sipoze genyen an, ou pral gen plis ke sa. Ou gen pou epate tèt ou. Moun ke w pran pou modèl yo, ou gen pou depase yo menm. Avèk efò w, avèk travay ou, avèk sa ke w pral mete pasyon ladann nan, avèk sa ke w pral aprann nan. Men pa eseye vole etap. Sispann konte se entèl ki pral fè m soti, se nèg sa, se entèl. Sispann konte sou moun. Aprann di konsa m soti ba, menm si m ranpe, men m pral leve, m pral mache, m pral tounen modèl pou menm sa ki vle dekouraje k soti ba yo tou. Men si w panse w ap rele tèt ou gran bòs, limenna, ou panse ke w ka fè tèt ou egzijans pou sanble bèl sou rezo a, mete bagay ki pi chè pou fè makak, pou fè wè, ekskize m pou ekspresyon an, ou gen pou w wè l, demen si Dye ve ou gen pou w wè l, w ap gad nan mont ou, se lè sa w pral konn sa k chèche, sa k konn ki rele kredi, ou pral bezwen konn sa k rele yon bank, ou pral bezwen konn sa k rele tout envestisman, lè sa ou pral gade nan mont ou, w ap wè se yon echèk total kapital. Defwa w konn kite seri de moun ap itilize w, abize w, sèlman paske w pa vle rete pou kò w. Ou konn gon zanmi ki tèlman toksik, men ou pa wè vi w san zanmi sa. Ou konn gon mari ki nan vi w k ap detwi w, ki ap vèbalman l ap detwi w, mantalman l ap detwi w. Chak fwa l pase l nève, l pase raj li sou ou, l ba w de twa kalòt, ou rete ansanm avèk moun sa. Se pa paske w pa konnen moun sa ap maltrete w, malgre moun di w moun sa pa bon pou ou. Se paske w pè rete pou kò w. Ou santi ke moun sa pi devan l ap konn enpòtans ou. Pou sa ke w pasyan ansanm avèk moun sa, yon jou l ap wè w. Nan lavi sa, dèfwa w konn pè rete pou kò w, ou konn antoure pa anpil moun, men ou pou kò w san w pa menm konnen. Kite w tonbe kounya la. Kite w trebiche kounya la, èske gwoup zanmi sa ki ap antoure w, k ap danse avè w, k ap chante avè w la, èske yo p ap fè ekskiz pou yo pa menm akonpanye w nan malè w? Se menm jan, kite ke w gon bagay jodi an la, èske fanmiy sa ki la pou l souse w chak jou an, l ap la pou ou o non de fanmiy? Menm k ap gade m la, ou konnen kote w ye a pa bon. Ou konnen kote w ye a pa bon, antouraj sa ke w genyen ap fini ansanm avèk ou, men ou rete paske w panse demen si Dye vle y ap konn valè w. Ou menm k ap gade m nan kounya la, ou pè rete pou kò w se poutèt sa w rete nan relasyon toksik sa. Ou menm ki ap gade m nan la, ou pè pran yon desizyon ansanm avèk tèt ou pou chanje sitiyasyon lavi w, djòb ke w genyen an, kèlkeswa nan sitiyasyon ke w ye a, se paske w pè chanjman sa. Laperèz fè yon sèl bagay, li kenbe w, li kloure w yon kote pou w pa janm avanse e konnen plis ke sa ke w konnen jodi an. Men gen de wout ke w pral travèse, gen de pon ke w pral travèse, ou sipoze fè l pou kò w. Gen de etap ou pral travèse nan lavi w pou jwenn delivrans lan, fò w kite seri de moun ale. Li pral fè w mal. Gen de moun ki pral kite lavi w, ou pral panse oksijèn lavi w fini. Men gen de moun ki pral soti nan lavi w, se pi gwo benediksyon ke w pral bay tèt ou. Ou pral pran bale lavi w pou kòmanse ap bale pou retire moun ki pa gen plas yo nan vi w, moun ki tounen distraksyon pou detwi w yo. Chak jou ou di ou pap pran sa ankò. Ou di sètase, ou pran malèt la, ou di w ap prale. Ou di konsa ke w vo plis ke sa. Ou di konsa ou dwe bay vi w yon lòt direksyon. Ou pap rete nan antouraj zanmi sa yo ankò. Ou pap kite fanmiy sa yo souse w o non de fanmiy. Poutèt nou pote menm sinyati. Men ou rete la toujou. Paske w panse yon jou y ap gade sakrifis ke w te fè pou yo a. Yon jou y ap prè pou yo swe pou ou menm jan ou menm ou prè pou swe pou yo a. Men m garanti w, wè etap ke w bezwen travèse a, wout ke w bezwen fè a, direksyon ke w bezwen rive a pou w bay tèt ou liberasyon an, gen yon pakèt nan yo ou sipoze kite ale. Gen yon pakèt nan yo pou w distanse w de yo menm, lè sa y ap konn enpòtans ou. Depi w kòmanse distanse w de yo menm, yo pa wè enpòtans ou, konnen w pa t janm enpòtan pou yo, se souse yo t ap souse w. M p ap pran desizyon pou ou, men egzamine tèt ou. Èske w pa vo lapèn? Èske w pa vo plis ke sa? Èske w pa vo pou yon moun ap onore w tou? Pou yon moun ap sakrifye pou ou tou? Pou yon moun ap ba w lanmou tou menm jan ke w prè pou w bay lanmou pou yo a? Wout w ap travèse a la, dèfwa fò w travèse l pou kò w. E moun ki pral akonpanye w nan wout lan, ou pral rankontre avèk moun ke w dwe rankontre avèk yo sou wout sa pou akonpanye w nan wout lan. Men gon etap nan wout sa fò w travèse l pou kò w. Sispann pran seri de fatra ansanm avèk ou pandan ke w pral chèche wout delivrans ou. Sispann mache ansanm avèk seri de dechè toksik dèyè w, seri de moun ki toksik ki vini pou yo detwi w ansanm avèk lang yo. Gen seri de moun ki pral ap pran pòz y ap ba w akolad, pran pòz y ap soutni w. Se menm yo menm ki pral vle detwi w. Se menm yo menm k ap pwanyade w nan do yo. Men ou tèlman pa vle ret pou kò w. Ou dakò pou pran tout kalite de moun antre nan espas vi w pou detwi w. Pa vle fwase yo. Ou vle kenbe yo nan vi w. Ou konnen yo twò lontan. Ou fè twòp sakrifis avèk yo. Ou fè sakrifis avèk yo. Èske yo menm yo fè sakrifis ansanm avèk ou? O, l ap chanje pou mwen. Li di m konsa ke yon jou l gen pou l trete m byen. Poukisa chak jou l pa eseye trete w byen menm jan ou menm ou prè a fè tout sa k posib pou akomode ansanm avèk karaktè ke l genyen an? So, e lè w kouche nan sèkèy la, l ap trete w byen an? Kilè l pral trete w byen an? Èske se lè li fin detwi w vèbalman, li fin diminye w, li fè w santi w ke w pa itil anyen? Li konn tèlman vle rabese w, ou santi moral ou ap desann, ou santi w prèske fou. Depresyon yo konn vle fin avè w, men zanmi ke w genyen yo pa ka epole w. Yo la sèlman lè yo nan krèy ansanm avèk ou, nan plezi, nan griyen dan, nan bwè tafya. Men lè w bezwen yo, lè w plis bezwen yo, ou prèske dekouraje avèk lavi w, ou wè lavi w tankou se yon ti fil ki kenbe l. Men èske yo prè pou yo ede w kenbe tèt ou lè ou prèske lage tèt ou anba yon pon? So reflechi, èske yo la pou ou oubyen se ou menm ki la pou yo chak jou? Dèfwa w ap eseye pwoteje yo, dèfwa w ap eseye epole yo, menm nan moman ki pi difisil ou an, ou bliye pwoblèm ou pou sipòte yo. Men kite jodi an w ap kriye, se menm yo menm ki pral pran pòz yo pa konprann, yo soud. Se menm yo menm ki pral vle dekouraje w. Èske w konnen yon pakèt moun ki pran pòz y ap griyen dan avèk ou chak jou? Chak kon moral ou vle monte, yo rabese moral ou. Chak kon w vle fè yon bagay, yo rabese w anba. Menm an blag yo fò sa, pou pa santi sa. Gade antouraj ou byen. Èske w vle akonpanye pa moun sa yo ki nan antouraj ou ke w di ki renmen w lan? Ke ou prè a fè nenpòt sakrifis pou yo? Èske yo prè a fè l pou ou tou? Gen de fwa nan lavi w, ou bezwen chanjman pou w rive kote w bezwen rive a. E gen de fwa nan lavi w, pou jwenn destinasyon ou sipoze pran wout lan, pran pakej ou, pran wout lan pou kò w. Men pandan ke w nan wout lan, bale, retire dechè sa yo ki ap swiv ou an. Paske se yo ki anpeche w jwenn wout ou, anpeche w jwenn benediksyon ki ap tann ou an.